Antre! Yo, bonswa, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Kòman depi lè n te rankontre a? M la wi pitit, telefòn mwen tèlman dichaj, m pa gen kote pou chaje. E vre, m rele w m pa jwenn ou. E vre? Wi. Men ou fon ti chita pitit. Aprè nou va chita. Yon ti netwayaj m t ap fè la. M pral tou pase. E vre? Pitit, m antre m la, m ap fè yon ti travay, bagay sa yo. Gen twòp pousyè. Men koze a, sa kòman ou ye? Li anfòm wi. Li anfòm. Ok. An pasan, bon nouvèl jounen, m te wè nimewo w lè nou te sòti avè. Ah, Jérôme sa pitit. Mwen pa janm rele non, sa k pase? Kapab telefòn li dichaj. M pa konnen kòm tou pa m nan dichaj tou. Men ok. Apre sa kòman lòt la? Yo anfòm wi, e pa w la? Mwen anfòm. Ok. An pasan, mwen pa janm renmen menaj ou a. Li la wi, konnen li okipe, men nenpòt lè l vin la, li gen pou l vin la, nenpòt lè l vin la, m ap rele w pou w ka al wè l. Tande? Paske m toujou ap pale l de ou, bagay sa, m gen yon zanmi, bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Depi l vin la, m ap fè konesans. Ok. Ok, m gen anvi wè l. Ok. La. M ap sòti avè m, m pral achte bagay. Wi, m ale menm, m pran yo. Achte. Yo bon. Gad ki moun ki pral la. Yo, ou wè kiyès wi men? Wi, de medam yo te rankontre wi. Yo, wi, banm di w men, sa n ap fè? Enben n ap fè yon ti avanse, n ap ret tann yo pi devan. Enben ok, ann ale. Yo, se la w antre wi men, sa n ap fè? Enben n ap ret tann yo, fò m met siksè nan ti. Yo, men medam yo, sa n ap fè? Kote, kote? Men yo vini. Sou yo men. Yo pral met dans sou yo la. Jis m pa tèlman deranje w sou wout ou? Pa tèlman non. Ok. A vrèman ou te vrèman enteresan. Vrèman? Wi. Anplis tou, m pa ta renmen rele w demwazèl, ou ta di m. Chichi. Ou vrèman gen bèl non. Mèsi. Anplis tou, ki fè m pa t rele w avantyè, telefòn nan te gen yon ti pwoblèm la fè m pa t rele w avantyè. Ah ok, pa gen pwoblèm. Anplis tou, m ta renmen konn plis de ou. Ou pa ka pale m de ou tou? M vrèman prese paske ou konnen se avèk yon zanmi m te sòti, m pa ka kite moun nan kanpe. Kidonk, m panse ke lè w rele m epi n ap pale plis. Anplis tou, ou vrèman enterese m, ou vrèman atire m. Vrèman? Mwen menm byen di w wi, m pap ka fè pil kanpe, m panse ke lè w rele m epi n ap pale. Pa gen pwoblèm. Dakò. M pa rete non. Dakò. Ale. Yo, sa k pase? Sa k pase? Sa k tonbe? Yo, gade mouda manzè. Yo, yo, yo pa lo men, di pa antre nan bagay sa yo men. Yo, yo, m ba lo deja, yo. Di an ale de frè m. Yo, m pa vle tonbe nan sa k pa sa non de frè m. Bonjou mesye. Kòman nou ye la? Anfòm, kòman w wè nou ye? Ah, kisa w gen la? Ou wè m ap kriye? Ou serye? Bon, m ap rele w, m pa ka jwenn ou sou telefòn. Sa k pase? Sa k pase? Sa ou konn pase? Oh oh. Sa w gen la? M ap bèk lakay la, m ale wè chèf mwen bèk mwen. Ou serye? Non, m pa serye non. Bon, nou menm. Ou pa renmen m ankò? Ah? Sa w te ye pou m te renmen w? Kounye a w wè m pa moun? Sa w te ye? Yo, si w te konn mwen, e pa sa w te konn mwen tande men. Yo, m ba l bay. Sa w fè konsa menm? Fè menm. Yo, demwazèl la vin kote w la pa. Yo, m pa renmen sa non menn. Demwazèl la vin kote w, ou pa ka vin di w ale menn. Sa w pale m la menn? Ou renmen l? Ou pa ka vin an prezans demwazèl la. Pa renmen m renmen l bro. Yo, sa w fè konsa menn? Nenpòt ki razè la, sa ki se oblije vire djòl konsa. Nou gen pwoblèm, di m non. Bon, depi dènyèman, m te tèlman antre nan kè m yon fason ke mwen menm mwen, m pa ka fè. Li pa t konsa, bon, m pa konnen. Gen dwa jwenn yon lòt fanm nan lari an tou, bagay sa yo, li fin wè m pa enpòtan, li chanje l ankò. Se paske li fè sa. Bon, li gen dwa toujou ap reyaji yon fason. Ou konnen gen anpil gason, yo gen dwa jwenn yon fi k ap byen mennen ansanm avèk yo, epi yo pa wè pou yo ta rete ansanm avè l, y al jwenn yon lòt deyò a ki p ap menm rete ansanm avèk yo, ou konprann. Se jis pran lari a pou m konnen kote l ye, bon, domaj. Men m pa konsa. Si w ap chèche yon moun, la, bagay sa yo, èske ka akonpaye m lakay mwen? M ta rive m tounen ankò. Bagay sa yo, n a pale plis. Pa gen pwoblèm non.